Ou vin fè yon leson la, gason m? Sa papa. Wi papa. Enben oke, pa gen pwoblèm. Kòman w ye pitit gason mwen? Ah, pwoblèm papa. Ah, m wè, m wè, m wè. Ou vin isi a pitit gason m, ou bezwen pati. Wi papa. E pa vre? Wi. Ou vle al Nouyòk, w ap ka ale papa. Wi papa. Ou vle al nan peyi Etazini, m ap ka voye w. Wi papa. Ou vle al nan peyi Boston, m ap ka voye w. Wi papa. Ha, pitit gason m. Nou fè sa pou ou. Wè isi a, pitit gason m. M ap fè w manje sa sèlman, pitit gason m. W ap fin manje l la, epi w pral bwè dlo Nouyòk. E konsa n fonksyone. W manje l la, w pral bwè dlo Nouyòk. Nou pa mande kòb isi a. Wi papa. On sèl bagay n ap gen bezwen nan men w pou w pati. Wi papa. On sèl bagay. Wi papa. Sa n ap gen bezwen nan men w pitit gason m, swa w pote on kilòt manman w vini oubyen slip premye pitit gason w lan. Ah non papa. Oh! E pa chwal la kouri, chwal la pa sou pati. Bonjou pastè. Frè David sa kap fèt? E mwen la wi frè e pastè Dada. Pastè Dada kote w m te vini e mwen te vin pre e pran ti kòb m te prete w la. Ti kòb m te prete w la m te vin chèche. Men frè David ou anraje. Kote pou m jwenn kòb nan kowona sa pou m ba ou? Men pastè, lè m te prete w kòb la sa gen 2 semèn pase. M te prete w kòb la, te deja gen maladi a, sa e peye ou pa vle peye m pastè. Frè David ou anraje. Kòman pastè? Legliz fèmen, kote m fout jwenn li pou m ba ou? Kòman pastè? M pa fè ofrann, m pa fè kòlèt, kote m jwenn li pou m ba ou? Oh. Fanm m ap pale w la papa. Ti fanm anba papa, ti fanm sa bèl frè m. E de li m ap pale w, fò w rive sou li papa. Menm ou deja fout gen kowona deja, mete mas la nan dyòl ou pou pale avèm. Monchè, nou mal konprann kowona, m ap met mas la men fò m di w sa, e de kowona k genyen. Gen youn ki touye moun, gen youn ki pa touye moun. Sa m genyen sa k pa touye moun nan. Se mal la k touye moun nan e femèl la m genyen, femèl la pa touye moun. E monchè, m gentan ekri tout pwezi m pral di fanm nan. Bèl bagay m pral di fanm nan. Ban m yon ti bagay. Tande. Cheri, m renmen w. Se tankou yon ravèt k ap beke yon poul. Se tankou yon grenn mayi k ap beke yon poul. Se tankou yon krapo k ap vale yon koulèv. Se tankou yon boutèy ki anndan yon grenn mayi. Se tankou yon rivyè k ap koule nan yon dlo. E se tankou yon lapli ki bezwen tè sèk. Sa w panse? Ah, e sa w pral di fanm nan? Wi. Kolangyèt manman w. E mechan sa kap fè aktyalite a, a kouche ni fi ni gason. A pa konn fi li pa konn gason. Enben, si nèg la kouche ni fanm ni gason, se de yon masisi wap pale monchè, e masisi k konsa. Non, m pa pale w de gason non, m di w li kouche ni fi ni gason. Sa vle di yo poko janm idantifye si l s on fi, si l s on gason. Li kouche ni fi ni gason. Hum! Tann dat wap chèche bagay sa ou poko wè l jiskaprezan ou menm. Hum! A kouche ni fi ni gason, men mechan papa. Ban m wè l non. Ou wè l? Men tou vwa. Men mechan papa. Men ni papa. Men ni. Oh oh! Alò lanmèd monchè a fout kowona w la. Zen pete, zen pete, kòman nou ye? Ay bèl bagay, lè w se jeran lakou, lè konsa patwon pa la, w manyen bon madan patwon an. Madan patwon pa la, m oblije ap fè la a madanm ni. Zen pete kòman nou ye, baz bèl kolòn, baz kapab pa soufri, baz bèl mwayen, David voye salye nou. Hi. Oh blan, epa w rele Wal, ou gon bagay ki pi konsa w gen la frè m. Good morning. Ah blan on goud nan peyi m on goud pa itil anyen blan. Ou wè on goud blan, ou konn sa nou fè a on goud? Anyen n pa fè avè l pase Etazini m ye la si w ap ban m kòb, ban m dola. Ou konprann? What did you say? W ap touse blan? Enben w gen kowonaviris blan. E kach nen pou w mete si w ap touse. Do you speak English? Ah blan, w ap pale de pike minis, se pa mwen ki te pike minis. M pa asasen non frè, m fèk vin Etazini la, piga w vin ban m pwoblèm isi a pou w vin fè yo mare m frè. M poko menm fè kòb nan peyi a.